Avanse, avanse vin tande bon jan enfòmasyon sou seleksyon nasyonal ayisyèn nou an nou genyen k ap jwe eliminatwa mondyal 2026. Premye rankont Ayiti te jwe avèk Ondiras, donk nou te jwe l le 16 out 1957, kote Ayiti ta pral gen rankont sa 2 a 1. Sa se premye viktwa nou, premye match nou te jwe avèk seleksyon Ondiras la. Ondiras ta pral fè premye viktwa sou Ayiti. Donk sa te rive nan dat 17 mas 1961. Ayiti ta pral tonbe 2 a 0 fas a ekip Ondiras. Eliminatwa mondyal avèk ekip Ondiras la, Ayiti jwe 5 rankont. Donk, yon viktwa pou ekip ayisyèn nan, 3 viktwa pou ekip Ondiras la. Donk, nou fè yon match nil. Nou jwe yon sòm 19 match nan tout konpetisyon avèk ekip Ondiras la deja. Ayiti fè 5 viktwa sou ekip Ondiras la. Ondiras bat Ayiti 13 fwa deja. Donk, yon sèl match nil avèk ekip Ondiras la. Ayiti bay Ondiras 14 gòl. Ondiras bay Ayiti 38 gòl.